ansanm avèk nou menn. DJ Solèy, klere lemond, ki kote non sa soti menn? DJ Solèy la? Anfen, DJ Solèy la se tout on non blag. Lè m di w on non blag la, e se pandan m te gen on radyo lakay la bro. Kidonk, èske m konnen gen moun k ap tande radyo a tou ki pa pale kreyòl, right? Wi, kidonk, m pa konnen, w a tradui. Ok, DJ Solèy la, se ke m te gon on radyo, epi m te gon pano solèy. Ou konprann? Kidonk, depi pa gen solèy, depi pa gen solèy, radyo a kanpe. Depi gen solèy, radyo a flanbote. Ou konprann? Se nan sans sa, epi kèk jèn ki konn pase devan lakay la, di, a, on DJ Solèy ou ye monchè. Ou konprann? On DJ Solèy ou ye, men kote non sa soti. Epi m tou pran li. Ou konprann? M tou pran li. DJ Solèy. Alèz. Klere lemond. Vwala, se tout on blag. Klere lemond lan menm, kiyès ki vini avèk li? M ap salye Lewa Beat. E se Steve K. Steve K ekip ki vini avèk Klere lemond lan. A lèd de on sample li te fè pou mwen, kidonk on spot. Li di DJ Solèy klere lemond. Epi m tou pran slogan an kòm klere lemond, klere lemond. DJ Solèy, DJ Solèy, klere lemond. Wi, wi, oh Lord, Ey, ti manmi tande, vle wè w k ap rele m daddy tande. Konnen w vle al dousman, men ti manman, tèt mwen gentan pati tande. Wi, ou pa gen rezon pou pè, paske se a yon ti Damoklès w an afè. Pa wè sa k rete n, paske n tou prè. Si w vle byen konnen m sa w a fè l annapre. Vini nan baz ou, vini danse nan djaz ou. M gentan egoyis, m gentan vle pou m sèl mo k nan fraz ou. E m gentan pare.